Bonjou oubyen bonswa, sa depan de kilè wap gade videyo a. Jodi a mwen vin pale ansanm avèk nou konsènan de ilsè estomak. Kisa k ka ba ou ilsè estomak? E 3 meyè fason ke ou kapab trete l trè fasil. Epi tou ki prekosyon ke ou dwe pran de bagay ke ou pa dwe konsome si w soufri ilsè estomak e sitou nan moman ke wap fè trètman. Anvan mwen antre nan plis detay, m vle pataje eksperyans mwen ansanm avèk nou, paske m pa sèlman ap pale de sa, konsa konsa, non sèlman m fè anpil rechèch, men tou m gen eksperyans paske mwen menm tou m te soufri maladi ilsè estomak. Men gras ak medikaman sa yo ke m pral vin montre nou la, e tout bagay nòmal, donk mwen pa genyen l ankò. E m ap montre nou, pa egzanp, men li. Ti pati sa nou wè m bouche la, se paske li gen nimewo idantite m ladan, m pa vle pataje l nan videyo a. Epi tou nou wè, nou ka remake m fon ti kase fèy la tou piti, se paske m pa vle pataje non klinik la tou nan videyo a. Men li nou ka gade, se Danies Limprevil, Danies Limprevil. Sa se yon tès endoskopi. Nou wè videyo endoskopi a an espanyòl. Men sa se rezilta yo. Sa se rezilta yo. Nou wè la kote li di tès de ureasa positivo. Ti pati ki ekri an wouj la. Positivo. Sa vle di rezilta li te pozitif. Donk mwen te genyen ilsè estomak. Ebyen lè m vin refè l ankò, men li, menm tès la, men rezilta yo, men nan fèy sa, kòm m sot montre nou nan fèy talè a, tout rezilta yo te soti nan sèl fèy la, men sa, tout rezilta yo pa soti nan sèl fèy la, men rezilta yo, ebyen, men tès ureasa. Tès de ureasa. La nou wè l, men rezilta. Resultado negativo. A vle di la li negatif, donk mwen pa genyen ilsè estomak la ankò. Ebyen, se ti rezilta sa e ti eksperyans sa ke mwen vin pataje ansanm avèk nou. Pa etone tou si nou tande m di ureasa pandan ke m ap pale nou de ilsè estomak. E an kreyòl oubyen fransè nou di ilsè estomak, men an espanyòl yo di úlcera. Yo pa mete úlcera, yo mete ureasa. Se sa k fè nou wè tès de ureasa. Nou wè kote m te fè l, e li te pozitif, ebyen lè m vin refè l ankò pou m konnen kòman sa ye, ebyen li negatif, donk mwen pa genyen l ankò. Ilsè a, kòman ke ou kapab genyen l? Gen de fason ke ou kapab gen ilsè. Ou kapab genyen l, pa egzanp, si w soufri grangou, ou pase anpil tan ou pa manje, e ou souvan ou pa manje a lè, sa kapab koz yon ilsè oubyen gastrit. Ou kapab genyen l tou, pa egzanp, pa rapò a yon bakteri ki rele Helicobacter pylori. Bakteri sa, ou kapab jwenn ni si w bwè dlo ki pa trete. Nan dlo ki pa trete, ki kontamine, ou kapab jwenn bakteri sa. Konsa tou, ou kapab jwenn ni nan manje ki kontamine. E anplis, ou kapab jwenn ni de pèsòn a pèsòn paske se yon maladi ki kontajye. Pa egzanp, si w pataje menm vè, menm kiyè ansanm avèk yon moun ki gen bakteri sa, li pwobab pou w kapab pran l. Bakteri pylori se yon bakteri anpil moun konn genyen l, men dèfwa yo pa menm konnen paske ase souvan li ka pa devlope oken sentom. Ebyen lè li la konsa, li pa jwenn oken trètman, li vin koz yon ilsè oubyen gastrit. Sentom maladi sa, ilsè estomak la, ou kapab santi de gwo doulè nan estomak, ou kapab santi pafwa estomak la ap boule, ou kapab santi yon asid, li ba w yon asid, pa egzanp, ou ka fin manje yon bagay, aprè ou santi yon gou si, dèfwa ou ka santi sitou le maten, ou kapab santi yon gou si k ap monte nan gòj ou. Ebyen, se asid la ki koz. Ou kapab santi pafwa de malèz tankou w vle toudi, e gen moun tou ki konn ba yo gwo vant fè mal, ou kapab santi yon manjezon nan vant la. Ebyen, se ilsè oubyen gastrit la ki koz bagay sa yo. Li kapab devlope plizyè tip de maladi nan kò a. Ebyen, mwen vin pote 3 meyè fason pou ou ke ou kapab rezoud li, ou kapab trete l trè, trè fasil. Gen moun, pafwa ki konn itilize antibyotik pou trete maladi a. E pa paske antibyotik la li bon wi, men li pa sifi pou trete l vrèman. E lè w fè sa, e li vin yon danje pou estoma. Paske non sèlman antibyotik la li pa sifi pou trete l e w ap plede bwè antibyotik, donk li vin fè maladi a rezistan. Sa vle di li vin reziste avèk medikaman. E menm lè ou ta vin ba l medikaman ki nesesè pou trete l, li vin pa ka trete l ankò, lè sa li vin tounen yon maladi kwonik. Paske li vin twò abitye ansanm avèk antibyotik la, donk li vin reziste a medikaman, donk li vin pa fasil pou trete ankò, e konsa li vin tounen yon maladi kwonik, ou ka menm pase tout rès tan w ansanm avèk li. E s on maladi vrèman ki danje lè li pa jwenn remèd. E pa egzanp, li kapab devlope yon kansè gastrit. Konsa tou li kapab pèfore estoma, li kapab fè twou nan estoma. Lè sa, sèl fason w ap gen pou trete l se yon operasyon w ap gen pou fè ke m panse pèsonn pa ta swete. Donk, li vrèman danje. E tou, si ou pote neglijans, ke ou pa bay trètman, li kapab menm rann ou mouri. Li kapab koz ou mouri paske li vrèman frajil. Pa bliye, gen moun ki konn al lopital, pafwa doktè preskri yo de medikaman, yo vini, yo pran tout medikaman yo, se vre, men maladi a rete menm jan. Ebyen, se pa paske medikaman yo pa bon non, yo bon. Men gen kèk prekosyon ke ou te dwe fè, gen kèk bagay ke ou pa t dwe konsome, ou konsome yo, sa vle di maladi a li pa trete. Pa bliye, fòk ou pran medikaman yo, men fòk ou pran prekosyon a de bagay ke ou pa dwe konsome, ki pou pèmèt ke maladi a li trete. Sinon, se tankou m te ka di w se lave men siye atè w ap fè, donk li p ap itil ou anyen toutotan ke ou pa pran prekosyon sa yo. Ok, premye fason ke w kapab trete maladi sa, ou kapab itilize yon omeprazòl oubyen omeprazòl 20 miligram oubyen lansoprazòl 30 miligram oubyen pantoprazòl 40 miligram oubyen rabeprazòl 20 miligram. Se pa tout yo ap pran non, w ap pran yonn nan yo. Sa vle di m bay non medikaman sa yo, men ou ka chwazi yonn nan yo. Swa ou pran omeprazòl 20 miligram oubyen lansoprazòl 30 miligram oubyen pantoprazòl 40 miligram ou rabeprazòl 20 miligram. W ap konbine l ansanm avèk yon antibyotik ki se, ou kapab pran clarithromycin 500 miligram oubyen amoxicilline 1000 miligram oubyen nitrodasòl 500 miligram. Sa yo se antibyotik yo ye. Se menm jan tankou talè, se pa tout w ap pran. Donk, m ba w non lis medikaman antibyotik sa yo, w ap chwazi yonn nan yo. Swa w pran clarithromycin nan, oubyen ou pran amoxicilline, oubyen ou pran nitrodasòl. Kounye a, 2 medikaman sa yo w ap itilize yo, w ap bwè yo 2 fwa pa jou, maten aprè midi. Ou ka fè trètman sa a pandan 7 a 14 jou, men m konseye w fè l 14 jou pito, paske lè w fè trètman an konplèt, maladi a li trete nèt, donk li pi bon. Paske si ou maladi a li pa trete, li vin reziste. Si ou pa egzanp ou fè yon trètman ki pa konplèt, donk maladi a li vin reziste ansanm avèk medikaman, donk ou ka aprè ou ka vin bay medikaman, li pa trete ankò paske li vin rezistan, donk li pa ka trete ankò, ou ka fè tout tan w, lè sa l ap mande se yon operasyon ke pou fè, pou kapab trete l. Dezyèm fason ke w kapab trete l ankò, ou kapab pran yon pòmdetè, ou blende l, ou koule l nan yon twal ki byen pwòp, ou bwè l. Oubyen si w pa gen blendè, ou graje l, ou fè menm jan, ou graje l, ou mete l nan yon twal ki byen pwòp, ou koule l, epi ou bwè. Konsa, l ap pote bon jan rezilta. Men ou dwe fè sa nan espas a jen. Sa vle di, anvan ou dejne. Ou fè li chak maten anvan ou dejne pou yon peryòd de tan. Konsa, l ap pote bon jan rezilta pou ou. Twazyèm fason ke w kapab fè l ankò, ou kapab itilize plant fenogrèk. Fenogrèk la se yon plant medisinal. Grenn li yo posede de pwopriyete anti-enflamatwa. Anti-enflamatwa. Pa egzanp, e pa bliye, ilsè a li menm li kapab koze de enflamasyon nan estoma. Ebyen, plant fenogrèk sa li menm, li posede de pwopriyete anti-enflamatwa. Donk, li bon anpil, w ap pran yon kiyè gren fenogrèk, ou mete l nan 2 tas dlo bouyi, ou kite l repoze pandan 5 a 10 minit. Ou bwè l 3 fwa pa jou. 3 fwa pa jou, konsa w ap jwenn bon jan rezilta. Gen kèk bagay ki bon tou k ap ede w ansanm ak medikaman sa yo pandan w ap fè trètman an. Paske yo posede de pwopriyete antimikwobyèn, tankou djogoul, djogoul e pòmdetè, jenjanm. Ou kapab bwè djogoul, se trè enpòtan. E ou kapab manje pòmdetè tou. Pòmdetè, non sèlman ou bwè ji a, jan m te di w, ou fè l nan maten nan ajen, men ou kapab bouyi pòmdetè ou manje l, li trè enpòtan paske yo posede de pwopriyete antimikwobyèn. E jenjanm nan tou, ou kapab fè te ou bwè l, li trè enpòtan, li bon anpil. Kounye a, de bagay ke ou pa dwe konsome. Bagay ke ou pa dwe konsome, tankou vyann wouj, vyann bèf, vyann ki gen anpil grès, ou pa dwe konsome manje sa yo. Ou pa dwe manje pat tomat tou. Ou pa dwe manje pat tomat, manje ki gen anpil sason, ki gen anpil grès, ou pa dwe itilize yo. Pa egzanp, m konn ap manje, pafwa gen kèk moun ki konn di swa ou konplike, bay, w ap manje menm jan ansanm ak blan yo, bay. Non, se pa konplike ni anyen. Se ke m konnen m pa dwe konsome yo, m pa konsome yo, e vrèman sa te pote bon jan rezilta pou mwen. Gen kèk bagay ankò, pa egzanp, kafe, chokola, te. Te a kit se te nwa oubyen te vè, ou pa dwe itilize yo, paske bagay sa yo yo genyen kafeyin nan yo, sibstans ki estimile mouvman nan estoma a. E yo sekrete ji gastrik ki koz plis iritasyon nan estomak la. Sa vle di yo koz estomak la plis irite. Kafe ansanm avèk chokola, te, bagay sa yo, ou pa dwe itilize yo, yo pa bon pou estomak nan moman ke w ap fè trètman. Genyen tou kola, bwason gazez, ou pa dwe bwè yo tou, paske yo menm yo koz gwo doulè e refli nan estoma. Bwason alkowolize tou, ou pa dwe bwè l. Sa li menm li ogmante enflamasyon nan estoma. Tankou wonm, pwestij, byè, sèlvès, bagay sa yo, ou pa dwe bwè yo nan moman ke w ap fè trètman. Si w fè sa yo, se tankou m te ka di w ou pa t menm bezwen trètman paske li p ap itil ou anyen. Bagay sa yo, yo pa bon pou w bwè yo, pou w konsome yo. E konsa tou, de fwi asid tankou sitwon, zoranj e anana, ou pa dwe itilize yo, bagay sa yo, yo kapab koze gwo doulè e bwili nan estoma. Pa egzanp, lè w santi gwo doulè e nan estoma oubyen pafwa ou konn santi estomak la ap boule w, ebyen bagay sa yo, yo ede, yo ogmante e doulè ansanm avèk bwili ki kapab fè estomak la boule w, sitou nan moman trètman, ou pa dwe itilize bagay sa yo. Vyann ki pi enpòtan pou w ta manje nan moman sa se vyann poul epi pwason, pèch. Se sa yo ki pi enpòtan pou w kapab manje nan moman ke w ap fè trètman an. Paske vrèman, tout sa yo m sot site la a, si ou konsome yo nan moman ke w ap fè trètman, se tankou m te ka di w, ou pa t menm bezwen fè trètman an paske yo p ap itil ou anyen. Pa bliye tou, dèfwa gen kèk doulè ou konn gen nan estomak, li pa kansè ni gastrit. Petèt se lòt bagay. Ebyen, m pral fè yon lòt videyo pou m vini ansanm avèk medikaman ke ou kapab fè pou si an ka ke se pa ilsè oubyen gastrit ke ou genyen. Men, medikaman sa yo m sot di w la, konsènan de ki ilsè, si w itilize yo, epi w pran prekosyon ke m sot di w la, bagay ke w pa dwe konsome, se si ke l ap pote bon jan rezilta pou ou, menm jan avè m, kòm m sot montre nou talè a, ke m te genyen l, e grasa medikaman sa yo, epi prekosyon ke m te pran, m pa genyen l ankò. Si w fè menm bagay la tou, se nòmal e y ap pote bon jan rezilta pou ou. Ebyen, e nan pwochèn videyo, m ap vini ansanm avèk medikaman, e pa egzanp, dèfwa ou konn, kòm m sot di w talè a, pafwa ou ka gen yon estomak, swa estomak ap fè w mal, oubyen ou ka gen asid, kèk lòt bagay, men se pa ilsè a ke w genyen, oubyen gastrit, ebyen nan pwochèn videyo, m ap vini ansanm avèk medikaman pou montre w kòman ke pou w trete maladi sa yo. Donk, si ti enfòmasyon sa li te itil ou, m ap mande w tanpri, pa bliye abòne ansanm ak paj la pou w kapab jwenn tout lòt bèl enfòmasyon m ap gen pou m vini ansanm avè l pou ou. Pataje l ak zanmi w, bay yon like pou nou, sa l ap itil nou anpil. Babay, n ap kwaze nan pwochèn videyo.